ting, ting, ting. Ting. Deng, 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 deng. Zye a pa bon. Lè w gen 4 zye wa konprann. Bonjou, bonswa. Kijan nou ye? Mèsi tout moun ki te abòne semèn sa. Avèk chanèl Madam KPS lan. E ou menm ki poko fè travay la, pataje videyo yo, voye zanmi w abòne, voye fanmi w abòne, voye tout moun abòne ak chanèl sa. Ok? Paske fò yo ka fè pati team Madam KPS lan. Pa bliye, lè w fin subscribe, lè w fin abòne, peze ti bèl la pou pa rate okenn videyo Madam KPS ap poste. Ok! Makomè cheri, doudou, m ap rele w talè konsa. Ok manmi cheri m. On bèl ti makomè k ap rele m. Ooh, genlè videyo a k ap enkyete yo konsa. Eskize m wi, eskize m. Mwen vrèman, vrèman sorry. Mwen panse ke lè nou li kapsyon an, nou t ap gentan wè se yon videyo mwen poste sou YouTube. Si nou te klike sou link YouTube mwen an, nou t ap rantre sou chanèl la kote ke nou t ap gade videyo a, nou t ap wè ke e pa yon bagay mwen genyen. Men malerezman, gen lè moun yo gentan jwe videyo a, men yo pa prete atansyon a sa m te ekri sou Facebook lan. E anpil moun tou gen lè yo pa al gade videyo a sou YouTube pou yo wè de kisa videyo an pale. M vrèman sorry. M ap mande nou padon. Mwen eskize mwen devan tout moun ki care de mwen yo. Tout moun ki enkyete pou ti bout videyo sa m lage sou Facebook. Mwen fè videyo sa pou m fè nou konnen ke mwen pa gen anyen. Mwen anfòm gras a Dye. Se yon videyo mwen te share sou YouTube mwen pou m te ka fè yon enfòmasyon pase pou medam yo. Ou menm ki pat gade tout videyo a sou YouTube, oubyen ki pat li kapsyon mwen mete sou Facebook la, eskize m si m fè kè nou sote. M jwenn anpil apèl, m jwenn tèks, moun ap mande m si m anfòm, yo panse m lopital. M vrèman, vrèman, vrèman sorry. M pa konn kijan m ta di nou eskize m ankò. M pa konn nan ki lang m ta di sa. I'm sorry. Mwen mande nou padon. Kijan yo di fransè a? Je m'excuse. M vrèman sorry, ok? E on lòt fwa, m ap fè sa on lòt fason. Ok? Wow. Lè w gen moun deyò w a konprann, lè w gen moun ki care pou ou w a konprann. Konsa tou, anpil moun wè videyo a tou, yo gentan kontan. Yo di, woy, KPS pran nan viris. Ala tèm satan, ala tèm satan. M chase nou tande. Ok. On lòt bagay ankò. Dezyèm rezon k fè m vin fè videyo sa. M te sipoze al fè on live sou Facebook. M pa fè live lan paske m vle pataje videyo sa sou Facebook epi pou m mete l sou YouTube mwen. E sa k fè m pa fè live lan sou Facebook. E m pa t vle al fè on live pou m t al pale twòp. On dezyèm rezon k fè m fè videyo sa, se pou m ka pale avèk associate mwen yo. Wi, m pa ka rele nou zanmi. Si nou te zanmi, gen de bagay m pale avè nou, moun ki pa zanmi m pa t ap konnen yo. Depi w wè enmi w konn on bagay de ou, e pa premye fwa m ap repete sa, m di sa deja. Depi w wè enmi w konn biznis ou, bagay pèsonèl ou, se yon zanmi w k ap esplike enmi an de ou menm. Ok? Fèt atansyon kiyès n ap esplike biznis pèsonèl nou. Mwen menm m pa rele nou zanmi, m rele nou asosye. M pa menm vle ba nou tit asosye la menm. Si m rele nou asosye, m santi ke m ba nou twòp enpòtans. M pa konn ki non m ta ba nou. Pati moun, lè m fè nou konfyans, mwen esplike nou yon bagay, n al rele yon lòt moun ki pa gen rapò a mwen menm pou n al esplike yo. Ban m di nou yon bagay. E pa premye fwa n ap tande sa nan bouch mwen. Ou wè istwa pa m, ou wè mwen menm, m s on liv ouvri. Istwa pa m, se mwen ki otè a. E pa premye fwa n ap tande sa non. Kounye a m santi s on repetisyon m ap fè paske m repete sa nan live, m repete sa nan videyo deja. Men m ap di l petèt pou yon dènye fwa. Istwa m se mwen ki otè yo. Si m bezwen esplike istwa m, m pa mande pèsonn sèvis. Kite m esplike de tèt mwen. Se sèl mwen menm ki konn istwa m. Ok? M pa kwè moun konn Irèn pase Irèn. Enpe nan nou gen dwa konnen Madam KPS, nou gen dwa konnen Younique, men Irèn Bernard Jean Marie, nou pa konnen l pase tèt li. Ok? Lè m fè nou konfyans mwen esplike nou yon bagay, m pa voye nou al bay moun komisyon pou mwen, m pa voye nou al esplike moun biznis mwen. Nou pa ka byen avè m, n ap pran pòz nou byen avè m, m esplike nou yon bagay, nou pral esplike moun ki pa konn pale avè m biznis mwen. Ki sans sa fè? E w konnen m ap konnen. Poukisa w fè l? Hein? Wi. Nenpòt bagay nou wè m monte sou rezo sosyo mwen pataje avèk piblik lan, paske paj mwen an gen plis ke 5000 moun ki nan zanmi, ki zanmi m, ki nan friend list mwen, eskize m. Epi, m gen konbyen moun k ap follow m. Konbyen moun k ap swiv mwen. Si nou wè m deside pataje yon bagay piblik, m mete paj mwen piblik pou yon rezon. Paske lontan, lè m poste yon bagay, moun te konn ap pran sa m poste a, yo screenshot li, voye ale. M fè travay la pi fasil pou nou, m vin met paj la piblik kote ke tout moun ka wè kisa m poste. Ou pa bezwen pèdi tan w pou w al fè tripotay. M s on liv ouvè. Tout moun gen dwa konnen de mwen. Sa m vle w konnen. Gon pakèt nan nou, m mèt peye nou 10,000 dola pou m ta di nou esplike m tèl bagay fèt tèl jan nou p ap kapab. Gen anpil bagay nou pa konnen de mwen. Mwen chwazi esplike moun sa mwen vle yo konnen de mwen. Mwen chwazi poste sou Facebook, YouTube, Instagram, sa m vle moun konnen de mwen. Si m di w yon bagay la, si m al esplike 3 lòt moun bagay la de mwen menm, m pa esplike l menm jan. M bay chak moun yon istwa kenbe. E pou m ka kenbe nou nan tripotay. Ok? Si pa egzanp m te di John, atè a plen tè, menm istwa sa m pral di Marie, lanmè a plen dlo. E pou si John al pale biznis mwen, pou m konnen si se John oubyen si se Marie ki esplike l. Ok? Se konsa m ye. Lè m ba nou yon istwa de Irène, m pa ba nou l menm jan. Depi bagay la repete, m gentan konnen ki kote l sòti. M ouvri yon paj YouTube, nou pa vle sipòte. M gen konbyen mwa m ap di al abòne, nou pa pral abòne. Paske nou konnen YouTube peye. Ban m di nou. Chanèl sa m pa fè l pou m te ka pran lajan pou m peye bil mwen. Anvan YouTube, bil mwen te konn peye. Kit mwen jwenn kòb nan YouTube, kit m pa jwenn kòb, bil mwen ap peye gras a Dye. Paske Bondye reyèl. Ok, nou mèt di sa nou vle. Ok? Bon. Yè m ap tann sa. Hein? Lè m pataje, lè m pataje yon enfòmasyon nan YouTube avè nou, gen anpil nan nou, Enfòmasyon enpòtan pou nou. Nou pran enfòmasyon an pou nou itilize pou afè pèsonèl nou. N ale gade videyo yo. On videyo pa egzanp, dènye videyo m te fè, m t ap pale de enfòmasyon m t ap bay sou operasyon kosmetik. Si nou vle, si nou kwè m manti, al gade konbyen moun ki te gade videyo sa. Plis ke 500 moun. Men epòk, jou m te, jou m te poste videyo sa. Nan moman m te poste videyo sa, li fè 500 konbyen view a, m pa menm kwè m te gen 10 moun ki te abòde, abòne, m ap di abòde, abòdone. M pa menm kwè te gen 10 moun ki te abòne. Paske yo vini, se gade, epi ale. Men nou jwenn yon bagay kanmenm, nou jwenn, nou jwenn yon bagay, se pa vre? Nou jwenn enfòmasyon. Jodi a la, m lage yon videyo kote ke m ap pale de operasyon ankò ke m fè. Se videyo sa, m al poste yon ti pati ladan nan Facebook ki fè moun yo ap enkyete. Moun ki kè de mwen yo, mwen sorry, m te lage videyo a konsa. Men nou menm tou ki gentan al gade videyo a, ki gentan pran enfòmasyon nou bezwen an, m ap parye avè nou, nou p ap abòne. Paske Ayisyen pa sipòte Ayisyen. Kite son e t on chanèl an anglè m te fè. Menm lè m pale, menm lè m pa pale anglè byen, m vin isi granmoun, m bilang, m pale 3 lang. Ok? Kreyòl, fransè, anglè. Anglè m p ap menm jan avèk on ti, on moun ki te vin isi piti, ni on moun ki fèt isi. Men gras a Dye m ka li l, m ka ekri l, m ka di de mo ladan l lè m lè m angaje. Si m al lopital tou m ka di mwen malad. Ok? E si y ap ban mwen move medikaman, m ap konprann li pou m di m p ap pran l. Ki vle di m ka degaje m nan anglè a. Menm lè anglè m pa bon tankou ameriken, m pa pale tankou ameriken. Si m te vle fè chanèl sa an anglè, m te ka fè, m te ka fè l. E si m te fè l an anglè, m t ap gentan gen ase moun ki abòne a chanèl la. M pa t ap bezwen nan achte figi ameriken. M pa t ap bezwen nan di, abòne, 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 no. Enfòmasyon sa m ap pase a, yo t ap gentan abòne a chanèl la. M pa t ap bezwen mete zam nan tèt yo, tankou nou menm Ayisyen. Ok ayisyen pa sipote nan on merd. Wi map pale avèw. Ou abone deja? Si w poko fè sa, fèm wont abone. Apre video sa, fè sa si w poko fè sa, abone. Sil te an anglè wi, m tap jwenn sipò ameriken. E rezon k fè m deside fè l an kreyòl, e paske gen anpil, anpil, anpil chanèl ameriken. Gon pakèt YouTuber ameriken. Ok. So poukisa m se ayisyèn, m pa ka konfòtab nan lang, nan langaj mwen pou m fè yon chanèl kote ke m ap eksprime m an kreyòl pou tout moun konprann sa m ap di a, tout moun ki ayisyen. Sa m bezwen fè l an ameriken paske gon pakèt YouTuber ameriken deja. Ok. Chanèl sa m te kreye l pou m te pataje bay istwa de vi m, pou m te montre fè manje, pou m te montre tout bagay. Chanèl sa ap de tout bagay. Gon kote n ap rive, m konnen nou pral pale m mal, nou pral di, oh tifi sa menm, fanm sa menm, manzè menm. Li pa gon, li pa gon vi prive, se tout bagay pou l lage sou YouTube, m konnen nou pral di sa. Wi, se vi m, m fè sa m vle avè l. Kòm mwen di nou deja, mwen pataje avè nou sa m vle nou konnen. Ok? Gen anpil nan nou ki konn ap mande, a kiyès fanm sa ye? Kiyès ki nèg li? L ap kouche a fanm oubyen l ap kouche a gason? Enhen, gen konn ap mande, yo pa konnen. Ki vle di m pataje sa m vle avè nou. Sa m vle nou konnen li m pataje. So asosyet mwen yo. Fo zanmi m yo. Lè m fin esplike nou yon bagay, lè nou fin pale avè m, pou m jwenn yon moun ki vin di m egzakteman sa m te di nou an, e moun sa pa menm zanmi m, li pa fè sans. Avè w m ap pale. W ap gade videyo sa. Ou konn tèt ou. Ou pale a moun ki pa zanmi m de mwen menm. E m pran ou menm pou zanmi m. M lage yon videyo operasyon jodi a la. Anpil moun ki pa t konnen m t al fè operasyon, gentan konnen m t al fè operasyon akoz de ou menm. Ou wè, sa pa fè sans. Sa pa fè sans. Kounye a m pa, ki konfyans m ka fè w? M pa menm ka fè w 5 pousan. Ok? E gen anpil lòt biznis mwen. Ou konnen, ou pataje l avèk moun ki pa zanmi m. Ou pa wont? M pa rele w pou m fè w esplikasyon, men w ap jwenn mesaj sa. Sispann. Silvouplè abòne a chanèl la pou plis videyo. Ok? Finalman, m s on liv ouvri. Mwen di sa m vle di. Kisa nou te konprann? Kisa nou te konprann? M te di w m pral fè operasyon, w al fè moun pou mwen. Nou panse m pa t ap poste videyo a nan YouTube? Nou t ap ri m. M pa youn nan moun k ap fin al peye lajan m pou m fè yon bagay nan kò pa m nan. Kò k rele m chèmèt chèmètrès Bondye ban mwen an pou m wont pou m di sa. Se kò m, se lajan m. M pa t ap vini pou m te di, O, pandan konfinman an, m t ap fè egzèsis nan kay la, vant mwen vin plat. Oubyen m ta pral di, O, m te mete yon waist trainer, m t ap peze vant mwen, li fè vant mwen plat. An palan de sa, m te lage yon ti videyo avanyè avèk yon waist trainer sou mwen. Epi m vin lage yon videyo kote vant mwen deyò. Ou konn konbyen moun ki gentan ap mande m kote m achte waist trainer sa? Paske pou yo, se waist trainer a ki fè vant mwen plat. Oubyen, yo ta pral di, fanm nan fin al fè operasyon l, fin al fè tamitak, l ap vin lage waist trainer fè tankou se waist trainer ki ede l. M pa t di nou se waist trainer. Nou mande m kote m achte waist trainer a, m voye enfòmasyon an ba nou. Si se mwen ki t ap vann waist trainer sa yo, m pa konn konbyen kòb m t ap fè. Tèlman moun ekri m, y ap mande m kote m achte waist trainer. E pou yo ka antrave mwen, pou yo ka met pawòl nan bouch mwen wi. Pou yo ka di, mwen te di, se waist trainer ki fè vant mwen plat wi. Yo tonbe ap mande m enfòmasyon waist trainer, m pataje l avè yo. Apre sa, ou menm menm, mwen te panse ki te zanmi m, mwen te di m pral opere. Ou gentan al esplike enmi m ke m ta pral opere, ou gentan al esplike moun ki pa janm zanmi m ke m ta pral opere. Kisa w te konprann? Ou panse videyo sa pa t ap vin sou YouTube? Non. Irène pa konsa. Irène pa konsa. E m pa bezwen moun pataje enfòmasyon pou mwen. M ka fè sa pou kont mwen. Ok? M ka fè sa pou kont mwen. Si w zanmi m mwen esplike w yon bagay, si se zanmi mwen, li sipoze rete antre mwen menm avè w. Si e pa sa, ou pa yon zanmi. M pa menm klasifye w kòm yon associate. Nou pa ladan twòp. Lè w esplike m biznis, ou konn tande l nan bouch yon moun? No. M pa ka rann ou sèvis sa. M p ap travay avè w. Si w bezwen esplike, w sipoze fè l pou kò w.